Bonjou oubyen bonswa selon lè li ye w ap gade videyo sa. Jodi a mwen pral pale w de air kondisyone. Nou pa sèlman ap pale w de website, de clothes, design, e n ap pale w de everything. Tout bagay nèt ke w dwe konnen. Se ede Ayisyen. Se ede Ayisyen. Nou pral pale w, nou gen pou n pale w de maladi, nou gen pou n pale w kòman pou evite anpil bagay. N ap gentan pot bagay sa yo pou ou. Men nou vle ke ou gade videyo ke nou mete yo. Pa bliye, lè w vizite website sa ki rele Ede Ayisyen. Depi w vizite Ede Ayisyen, sa twò big, banm m retire sa. Depi w vizite website sa ki rele Ede Ayisyen. Ki se Ede Ayisyen. Edeayisyen.com. Depi w tape l, edeayisyen.com, ebyen w ap wè tout videyo ke n mete yo. Silvouplè, toujou vizite website la, paske se sou website sa n ap mete tout bagay. Nou pa sèlman ap pale w de sit entènèt, nou pa sèlman ap pale w de design, de clothes design, nou pral pale w lè w malad tou, kòman pou w trete kò w, kòman pou w trete, ok? Li enpòtan, gen anpil maladi ke nou pran, se nan mal konprann kijan pou n trete tèt nou. Ok, jodi a m pral pale w de air kondisyone. Air kondisyone, petèt ou kapab ap mande kijan misye fè konn bagay sa. Wi, mwen te al lekòl pou sa, mwen gen yon konesans sou sa. Ok, jodi a m pral pale w de, paske gen anpil moun ki pa konnen. Mwen jwenn moun, se pa sèl Ayisyen, gen lòt moun ke lòt nasyon ke m jwenn ki pa konnen kòman air kondisyone a fonksyone. Sa w gen anndan lakay ou a, li rele T-start. We call it thermostat. Thermostat li plake nan mi an. Epi tou li gen bouton konsa, li gen bouton sa, li gen bouton, epi tou li gen yon screen. Paske li gen yon screen. Yon screen, epi tou gen yon kote, swa nan basement lan, swa anlè a, e deyò a gen yon gwo bagay k ap vire, yon gwo bagay ki gen yon motè ki yo rele l outdoor unit. Sa se indoor, sa se thermostat. Sa w gen nan mi lakay ou a, li konekte avèk yon aparèy ki anndan lakay ou a, ki rele indoor unit. Li konekte, li gen fil kouran ki pase. Fil kouran pa soti nan thermostat la, men l soti nan indoor a, paske se indoor a ki bay thermostat la, ki bay thermostat la kouran. So, li soti ladan, epi tou, sa k pase, sa ki anndan, ale deyò a. Ale deyò a. So, lè ke deyò a pa mache, se swa yon fil kase, oubyen deyò a gen yon pwoblèm ladan. Men, nan indoor a, nan indoor a, gen yon kote yo mete filter. Mete ti bagay mens la, gen yon kote yo mete filter. Se la pou filtè a pase, paske filtè a, sa l fè, si w gade anndan lakay ou a, w ap wè grill. Yo rele l grill. W ap wè kote ki bay air la, kote air la soti a. So, yeah, li konekte, li konekte nan tèt sa. So, grill la, soti la, soti la, li bay air la. Kounye a, men sa k la yo, sa se li k provide, ki bay air. Li pa rale air la anndan kay la. Men gen youn ki rele, yeah, sa, return. Return, kote air la retounen. Li pran l anndan kay la, li rale tout è ki cho anndan kay la, se sa return nan fè, li rale tout è ki cho, ki fè kay la cho a, se solèy la ki blayi sou kay la, epi tou li fè kay la cho. Ebyen, sa return nan fè, usually li konn plake nan mi, nan mi an, oubyen li konn anlè tou. So, li rale tout è ki anndan kay la, li rale l epi tou li pase l anba, li pase l anba epi tou li pase l yon kote ki rele evaporatè, li pase l nan evaporatè a, epi tou, gon bagay ki rele freon, sa freon nan fè, ebyen li refwadi sa, li refwadi l, epi tou li vin bay yon cold air ki gen blower a k ap pouse è sa soti, epi tou è la soti la a. Se la ou toujou santi è la, fò ta di yon dlo fre. Ebyen se sa l fè. Lè w wè è sa li bay la, se è ki te anndan kay la, ebyen li fè l retounen nan machin nan, epi tou machin nan li menm li trete l, li vin bay yon bon è. È ki te anndan te cho, ebyen machin nan vin fè l vin bay yon è selon jan ou set thermostat la, si w set li yon, si w mete l nan 75, si w mete l nan 60, ebyen l ap vin bay yon è ki 60 la. È k ap soti la ap 60. So, jiskaske tout kay la vin 60. Si kay la pa 60 jan w set up sa, ebyen sa ap kontinye rale è anndan kay la, l ap kontinye rale è, l ap kontinye rale è jiskaske, ebyen, thermostat la li menm li vin santi li jwenn, li set nan sa ke ou te mete l la, ebyen kounye a machin nan pral vin kanpe. Kounye a thermostat la pral di ok, mwen bon. Kounye a, ok, lè l voye yon kouran ba sa, sa pral, li menm li pral voye yon kouran ba sa, epi tou, tout bagay kanpe. Men, avan pou l kanpe, blower a p ap kanpe konsa, paske è ki anndan an, fò l kòmanse di voye tout è la deyò, anndan kay la. So, men sèlman thermostat la ap di l satisfy, ebyen unit lan ap die, sa ap die, men motè a gen yon time delay, yon time ke se pa lè sa di li kanpe, e lè sa motè a kanpe tou, non. Machin nan kapab kanpe, men motè a pa kanpe li menm paske yo ploge l yon fason ki diferan avèk, an menm, yo ploge l yon fason ki diferan, ki kapab fè ke li kontinye ap vire jiskaske time ke yo mete pou li a, time delay, time yo set up pou li a, yo kapab mete yon 50 second, 50 segond, epi tou, se apre 50 segond lan, li menm motè ap kanpe. Se konsa, yeah. Sa ke m te vle di nan videyo sa, ou menm Ayisyen ki gen yon è kondisyone lakay ou, li enpòtan, li enpòtan anpil pou ke ou kapab tcheke filtè a. Li enpòtan. Gen customer lè m al lakay yo, ebyen m al chanje filtè a, ebyen, filtè a sal, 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 sal. Men, e pa fòt moun nan, se paske moun nan pa t konnen gen yon filtè k ap rale è ki anndan. Kote è ki soti anndan kay la e ki prale nan machin nan, paske blan an pwoteje machin nan pou okenn dirt, okenn pousyè pa rantre anndan l. Se pa sèlman pousyè, konn gen tè tou, paske lè w wè motè a, lè w wè motè ap rale è sa ki anndan kay la tou, si anndan kay la gen pousyè, ebyen l ap rale tout pousyè yo vin la. So sa filtè a fè, li bloke, li bloke tout è ki la, ebyen li bloke tout pousyè ki la, ki k ap vini anndan machin nan, li bloke yo, li bloke yo, epi tou è la li menm ou konnen pa gen anyen ki ka bloke è la, ebyen è la li menm li pase, men pousyè yo rete la. So se sa fè, li enpòtan pou ke w tcheke filtè yo. Pa ale konsa w tcheke filtè a, mande yon moun ki konnen, epi tou moun nan ap gade pou ou, e l ap gade kilè ou bezwen chanje filtè a. Li enpòtan, li enpòtan pou ke w chanje filtè a. Si w se yon moun ki fè azma, ou pa si tèlman se yon moun ki fè azma, men li enpòtan pou pa sèlman ap tounen tèmostat sa, 60, 50, epi tou ou menm w ap resevwa vye è anndan kay ou, paske w ap malad. Aprè lè w al lopital, ou pral peye yon voum lajan, tandiske ou te kapab peye, ou te kapab achte yon filtè nan Walmart pou 8 dola. Epi tou ou te fikse sa. Non, ou pa t fè sa paske ou pa t konnen. Ede Ayisyen se yon sit entènèt ke m mete sou pye pou ke m kapab pataje tout sa ke m konnen avèk nou, pou ke nou menm nou kapab vin konnen anpe bagay sa n pa t konnen. Gen nan nou ki konnen deja, ok, si ou konnen, se bon. Ebyen, ou menm ki pa t konnen, kounye a la, ou konn kijan air kondisyone yo set up kounye a. Ou konn kijan yo set up, ban m mete yon foto ki pi klè pou ke ou kapab konprann pi byen. Ou kapab konprann men ni. Ok. La, mwen di sa se sa ou gen anndan kay ou a, ki rele thermostat. Thermostat, li jwa li gen yon ti bouton, li gen yon ti screen ki ma, pafwa ou wè 75 AC or heat, AC or heat, right? So, sa di, se thermostat la, la yon kote, gen fil kouran ki pase nan mi an. Kale, yon kote ki gon lòt machin ki make, ki rele indoor. Ale la, gon board, li konekte nan board la. Li konekte nan board la, ale la. E, la jwenn yon, sa yo toujou mete l dèyè, oubyen sou kote kay la, yon bagay ki won. Li rele outdoor. Li gon motè ladan k ap vire. Se sa. So, sa, epi tou gen air ki sot nan indoor a. Ou pa wè sa paske li, pafwa li nan basement, pafwa li anlè nan kay la. So, e pa sou do kay la, men gon kote ki rele attic. Li nan attic la. Kounye a la, sa ou wè nan mi an, sa ou wè nan mi an kote air la konn soti a. So, la li sot anndan. La, se la. Ok. So, right. Epi tou la, li la. Right. Air la soti la. Men menm kote sa bay air la, l ap pran air tou. Air ki anndan kay la, l ap rale air sa ki anndan kay la, vye air ki fè kay la cho a. Pafwa nou di, oh, m cho anndan, m cho. Ebyen, se air sa ki anndan kay la. Ebyen, machin nan li menm li rale air sa, li rafredi l, li fè l pi fre, li fè l fre. Si l te cho, li fè l fre. Ebyen, kounye a la, l vin ba w yon bon air. Kounye a, ou di, oh, m santi m fre, oh, m santi m frèt kounye a. Ebyen, kounye a la, se twòp air ki vin rantre nan kay la, twòp bon air ki fè ou vin frèt la. Kounye a, ou kapab moute thermostat la, lè w moute l, l ap satisfy, epi tou, air la li menm, l ap rete. Mèsi anpil. Ou menm ki ta renmen fè yon don, paske ou vle sipòte travay sa, ou vle ede travay sa avanse plis toujou, ou kapab sipòte m nan edehaitien.com. Ale la, w ap tape edehaitien.com, ou kapab fè don ke ou vle fè a. Mèsi anpil. Bye bye.